Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou an, Catherine. Byenveni ankò sou chanèl pa w la ki se Be Positive. Timoun, jodi a mwen vin fè nou konnen ke sou kisa chanèl la ap baze. Mwen te poste yon ti bout videyo pou m te fè nou konnen m gen pou m rive sou nou, pou nou kite pòt kay nou byen louvri pou mwen byen laj, timoun, pou m ka rantre lè m vle. Ok? Mwen mande nou sipò nou, m ap mande nou pou sipò nou, donk fè fanmi nou, zanmi nou, tout moun ke nou rankontre sou chemen nou, fè yo abòne avèk chanèl la, m ap apresye sa anpil. Chanèl la timoun ap baze sou dekorasyon. Mwen se yon moun ki renmen dekore, men li p ap rete sèlman sou sa, l ap gen plizyè lòt ti bagay ladan l. Epi, men plis bagay timoun se dekore, m gen dwa ap clean lakay mwen la. Epi m poste, mwen fè videyo pou nou, pou m moutre nou kòman m ap bouje anndan, kòman m ap vire kay la tèt anba. Donk timoun, si nou ta renmen wè plis bagay sou chanèl la, m ap mande ke pou nou abòne avèk chanèl la, sa ap fè m plezi anpil. Mwen apresye tout moun ki gentan abòne, ki la avè m depi kòmansman. M konnen m fèk kòmanse, m potko poste anyen, men sa pa t enpeche nou abòne. M di nou mèsi anpil, mwen apresye nou tout sa. Donk timoun, si ke nenpòt sa ke nou ta bezwen wè, m gentan fè nou konnen sou kisa chanèl la ap baze, nenpòt sa nou ta bezwen wè, sou kisa nou ta vle m, sou kisa nou ta vle m poste avan, nan pati dekorasyon, fè m konnen, kòmante l anba videyo a, fè m konnen kisa nou ta renmen wè. E m ap di yon lòt grenn bagay ankò. Mwen, se sa mwen di nou ke mwen renmen dekore, men m pa di nou mwen se yon pwofesyonèl. Mwen pa yon pwofesyonèl, mwen jis, se jis yon bagay mwen renmen fè, epi mwen fè l. Mwen pa fè l tankou m fè l pou moun, m pral moutre nou sa m fè deja. Bagay non, m pa gen eksperyans nan anyen, se jis yon bagay mwen renmen fè, mwen fè l lakay mwen. E m ap moutre nou, m vle pataje l avè nou, m ap pataje l avè nou. E si ta gon bagay tou nou wè ke m fè ki pa byen, nou vle ban m yon konsèy, nou vle di m, oh, si m te ou menm, m pa t ap met sa la non, retire l, mete l la, si m te ou menm, se sa m t ap fè. M ap apresye sa anpil paske nan lavi ou pa janm fin konnen. Nou tout la pou nou aprann. E kòmsi gen anpil moun ki panse, oh, m konn fè tout bagay, mwen ka fè this, mwen ka fè that. Ou pa janm konn fin fè anyen. Toutotan w ap viv, se konsa w ap aprann, ok? Toutotan w ap viv sou latè, se konsa w ap aprann. M gen dwa fè sa la, m santi m byen, m santi pou mwen, se pi bèl bagay mwen te ka fè, epi yon lòt moun wè l, li ba l plizyè defo. Donk, se konsa lavi ye. Ok? Se konsa lavi ye. Nan tout sa w ap fè la, nan lavi, espere ke w ap jwenn moun ki renmen w, w ap jwenn moun ki pa renmen w, w ap jwenn kritik, w ap jwenn bon kòmant. Donk, mwen apresye tout moun ki deja la avè m depi o kòmansman, malgre mwen potko poste okenn videyo, men nou te vle la avè m, nou te rete avè m, n ap swiv mwen, donk mwen apresye nou anpil. Epi timoun gen yon lòt bagay ankò, e m pa konnen, m gen timoun, yo vle poste kèk ti videyo, yo vle pataje ti afè pa yo kon timoun, yo renmen kamera. So, m pa konnen, m pa konnen si nou ta vle wè yo, si nou ta vle wè kisa yo ka fè, ti eksperyans pa yo, yo vle share, si nou ta vle wè l, kòmante, fè m konnen, epi abòne, pa ezite abòne. Nenpòt sa nou ta renmen wè, si nou ta vle wè chanèl, plis bagay nan chanèl sa, si nou ta vle wè chanèl la grandi, abòne, voye fanmi nou, zanmi nou abòne avè m. M ap vrèman apresye sa, mes amours. Ok, timoun. M pa konnen kisa n ap fè nan moman sa pandan n ap gade ti bout videyo a, pa bliye pase ti dwèt ou sou ti bagay, sou ti klòch, ti klòch sa nou wè k ap gade nou an. Peze l timoun, peze l pou nou abòne, epi pa mete l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa n ap ka wè tout sa ke mwen poste. Mwen nouvo nan YouTube, nou ka wè sa. Mwen poko gen anyen serye sou li, men si nou vle wè bagay sou chanèl sa, abòne, abòne, se tout sa m ap mande nou, abòne timoun, voye fanmi nou, zanmi nou, ènmi nou, voye tout abòne. Ok, m ap tann nou. M chita la, m ap ret tann nou timoun pou nou abòne. paske se nou mwen genyen. An nou fòme yon gran fanmi timoun. Abòne, abòne, pa kite m pou kò m. Ok? Si nou ta vle pase yon jounen ansanm avè m, ok, si nou ta vle gade m k ap vire kay la tèt anba. Lè ke m pa gen anyen m ap fè m vire kay la tèt anba timoun, abòne avèk chanèl la. Abòne, abòne. Ok, mes amours. E mwen vle pataje yon lòt bagay ankò timoun pandan n ap panse pou si pou n abòne a si pou nou pa abòne, m konnen kanmenm n ap abòne so m pa pè m ap ret non m pa pè m ap tann nou m ap tann nou m konnen n ap abòne pandan m ap ret tann nou an timoun m ap tou fè nou konnen m tou di nou yon bagay ok lè ke mwen poste yon videyo de dekorasyon sa m fè ok. Tankou m te di deja, ou pa janm fin konnen. Se lòm nou ye, n ap fè erè, n ap gen sa n ap fè moun ap renmen, gen sa tou n ap fè moun p ap renmen. Donk, li li ap l ap enpòtan anpil pou kwè nan tèt ou, ok? Pou kwè nan tèt ou, pou pa pè kritik. Paske si w kwè nan kritik, ou p ap avanse. Ou p ap avanse paske w ap toujou jwenn sa nenpòt jan sa ye, w ap toujou jwenn li ke w te rich, ke w te pòv, w ap toujou jwenn kritik. Epi, nenpòt sa nou ta wè mwen poste, nou wè kòmsi li pa nan gou nou oubyen nou te wè nou te ka fè l yon lòt, nou wè nou, se te nou, nou te ka fè l yon lòt fason, pa ezite kòmante. Pa ezite, pa ezite kòmante, fè m konnen kisa ke m fè ki pa byen, si m fè l konsa l ap pi bon. M ap apresye sa anpil, paske m se yon moun ki renmen aprann. M renmen lè yon moun di m, oh, pa fè sa non, sa pa fin bon, sa pa fin bon, ann fè l konsa pito. M wè ou vle ede m tan ou kritike m, sa fè m plezi. Men si ke m fè l li pa bon, ou pa di m li pa bon, epi w al pale l avèk yon lòt, La m panse de ou yon lòt fason. Donk mwen la pou m aprann, mwen fè chanèl YouTube sa pou m aprann plis toujou. Non sèlman m ap gen yon gran fanmi avèk nou men avèk nou menm tou m ap aprann plis toujou. Paske nan lavi ou pa janm fin konn, ou pa janm fin konnen. Epi, m konnen gen anpil bagay ou ta renmen fè nan lavi, ou pè. Ou pè de kisa yon moun pral di, de kisa yon lòt yon moun pral fè. Ok? Men nan lavi se chans pou pran. Se yon chans pou pran paske vrèman nenpòt jan sa ye w ap jwenn kritik. Nenpòt jan l ye a w ap jwenn kritik. Se yon chans pou pran nan lavi an. Si w ke nan moman sa w chita w ap panse ou ta fè yon bagay, pa di, bon si m fè l, ou kwè moun p ap panse e paske lòt la fè l ki fè m fè l tou? Non. Depi w santi ou vle fè l avèk tout kè w, se fè l. Se fè l. Si l mache, l mache. L pa mache tou, Bondye konnen. Ok? Si w echwe nan yon bagay, sa pa vle di ou p ap bon nan yon lòt. Sa pa vle di pou tou rete konwonpi nan yon kwen, ou pa fè anyen ankò paske m te try sa l pa mache. Nenpòt sa w santi nan kè w la, ou santi tout bon vre nan a tout ou menm, ou vle eseye l, ou vle fè l, fè l. Nenpòt sa l ye a, fè l. M pa di moun si w santi w anvi vòlè pou w al vòlè non. Se pa sa m di. M pa di si w anvi tiye moun pou leve pou w al tiye moun non. Se pa sa m di. Ok? Nenpòt bagay ki pozitif, yon bagay ki ap ede imanite, yon bagay ki ap ede nou avanse. Ok? Ou wè kòmsi ou vle fè l, ou ka fè l, fè l. Ok, m p ap pale nan sans negatif, bagay, oh, m anvi bat manzè la, m pral wonfle l. Oubyen, oh, manzè m pa vle wè l, m pral reti, m pral fon fen avè l. Non. Non, se pa sa m di. Ok, nou la pou nou, antanke, nan, antanke imen, nou la pou nou aprann, pou nou fè mistake. Ok, se nan sa ou fè ki pa bon, se ladan yo, se yo k pral ede w grandi. Ou, tankou, m ta di ou leve la maten an, ou vle bouyi yon bannann. Ou pa t konn kòman pou bouyi yon bannann. Ou jis deside, oh, jodi a m leve, m.